M kwè ou konnen sa trè byen, ou wè konbyen priz dominiken yo genyen ki rivyè. Yo gen 11 priz sou rivyè Masak, nou menm nou gen zewo priz sou rivyè Masak. Zewo priz, e rivyè Masak, pou tout moun k ap gade la, pa pran nesans an Repiblik Dominikèn. Se Inter Meyan ki antre an Repiblik Dominikèn, li rive sòti, e Dominiken yo valorize l. Nou menm, nou pa pran youn. Nou pa pran yon priz. Dominiken yo fè 11 priz sou li, nou menm nou fè zewo. Se pou m di nou, se pa, se pou m di nou pwoblèm nan nou dakò. M te di l avan yè nou nan konvèsasyon piblik mwen te genyen, fò nou sispann bay lòt moun reskonsab mizè nou. Se nou menm ki reskonsab mizè nou. Move desizyon nou pran yo. Sa vle di, Dominiken an, li pran desizyon ki bon pou li. Rivyè Masak pran sous li lakay nou ann Ayiti. Li fon ti pase lakay li, faw! Pandan li fon ti pase lakay li, al fè 11 priz sou li. Nou menm l ap koule, l al jete nan lanmè a, nou fè zewo priz sou li. Epi sa pa deranje. Sa pa deranje. Kite, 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 kite konpa mache. Enben konpa fò l fon kanpe. La jodi a pou n danse. Sa vle di se pou n travay. Fò peyi sa jodi a, on moun ki deside vin pran pouvwa nan men moun sa yo k ap gade m la. Ou gon sèl chwa. De jou ou pran l nan jou w ap kite ay travay. Sa vle di peyi a, jodi a, Nòdès, Nò, k ap gade m la, mwen menm mwen di nou, klèman, sa k sot di a, m pran angajman piblik, e minis lan la, m tou di l sa, m mande ke pou ranfòse komite sa k gen la, e m felisite yo, ou menm, enjenyè Jeannot, enjenyè Marc Edouard, minis Zéphirin ki nan kabinè m, direktè depatmantal agrikilti a, ki nou travay jou e nwi nan travay sa a, mwen panse fò nou al ranfòse ekip la avèk Kiben yo, minis, si mesye yo di m, yo di m 5 mwa pou premye a, 3 mwa pou dezyèm nan, 4 mwa pou twazyèm nan, e yo di si nou ba yo ekipman y ap fè tout, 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 tout ansanm, mwen menm, se nan tout ansanm nan m ye, minis. Se pa mwen non, e pèp la k ladan, m tou di w sa. Se nan tout ansanm nan pèp la ye. M ap pran angajman devan pèp la pou m di w prezidan, n ap fè kou n konnen, n ap double è yo, n ap fè jou yo tounen 4 jou pou travay sa ka fèt, prezidan. Nou se sèl kòlèn nan lari, n pa nan betiz a moun. Bon mache dwat pou pa pran slap, pa nan chobiz a moun. Nou kanpe dan sou chan batay, n pa nan eskiz a moun. Se jis pou m fè w konprann nan kèk segond, nou pa nan fòk a moun. BSAP, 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 E. Nou kanpe an bon jan je E. Jete dechè, rete tande. Pou n pa rale frèt pou n kale. Pa di w pa aprann tout kote. Zoe gen blan vit tout ete. Depi nou kanpe yon kote, nou fè sa k pa dwat sispekte. Nèg BSAP sa yo menm, nèg sa yo rèd amò. Depi nèg sa yon kote menn, se bagay rèd nèt. Dwat, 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 nèg men dwat, mi BSAP. Dwat, dwat, nèg men dwat, mi BSAP. Depi w maladwat, n ap met dwat, nou pa nan tenten. Depi w maladwat, n ap met dwat, nou pa nan tenten. Dwat, dwat, nèg men dwat, mi BSAP. Dwat, dwat, nèg men dwat, mi BSAP. Depi w maladwat, n ap met dwat, nou pa nan tenten. Depi w maladwat, n ap met dwat, nou pa nan tenten. Depi w sama, depi w sama, gen kote n rive nou itilize nan bala. Rapid je nou chanje koulè pi mal ke avata. Pi rapid lè nou konsa w ap tande ratatatata. Tèlman yo wè nou soti, devan pa gen lejitim. 265 nan men nèg yo, valiz menm 80 kilo. E nèg sa yo menm se wobo. Wè, wè, si w ta pale yo mal, konnen nan lari a ou pral pran kal. Man, nèg sa yo, man. Pa anyen pou yo atè a. Yo gen 11 priz sou rivyè Masak, nou menm nou gen zewo priz sou rivyè Masak. Zewo priz, e rivyè Masak, pou tout moun k ap gade la, pa pran nesans an Repiblik Dominikèn. Se Inter Meyan ki antre an Repiblik Dominikèn, li rive sòti, e Dominiken yo valorize l. Nou menm, nou pa pran youn. Nou pa pran yon priz. Dominiken yo fè 11 priz sou li, nou menm nou fè zewo. Se pou m di nou, se pou m di nou pwoblèm nan nou dakò. M te di l avan yè nan konvèsasyon piblik mwen te genyen, fò nou sispann bay lòt moun reskonsab mizè nou. Se nou menm ki reskonsab mizè nou. Move desizyon nou pran yo. Sa vle di, Dominiken an, li pran desizyon ki bon pou li. Rivyè Masak pran sous li lakay nou ann Ayiti. Li fè yon ti pase lakay li, faw! Pandan l fè yon ti pase lakay li a, l fè 11 priz sou li. Nou menm, l ap koule, l al jete nan lanmè a, nou fè zewo priz sou li. Dwat, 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 nèg men nou dwat, mi bsap. Dwat, dwat, nèg men nou dwat, mi bsap. Depi w maladwat, n ap met nou dwat, nou pa nan tenten. Depi w maladwat, n ap met nou dwat, nou pa nan tenten. Dwat, dwat, nèg men nou dwat, mi bsap. Dwat, dwat, nèg men nou dwat, mi bsap. Depi w maladwat, n ap met nou dwat, nou pa nan tenten. Depi w maladwat, n ap met nou dwat, nou pa nan tenten. Nou se sèl kòlè nan lari, n pa nan betiz a moun. Bon mache dwat pou pa pran slap, pa nan showbiz a moun. Nou kanpe dan sou chan batay, n pa nan eskiz a moun. Se jis pou m fè w konprann nan kèk segond, nou pa nan fòk a moun. BSAP, BSAP, BSAPE, nou kanpe an bon jan.